Ok, m pap ba w gwo kesyon paske ou ka pa konn tande m. Ok, konbyen moun ki nan studio an la? Oh, nou plizyè. Ah non, pa ban m sa, m pa dakò. Pa lage l konsa. Oh, nou plizyè. Lè m di w nou plizyè. Ok, chwazi yon chif ou lage. Lè m di w nou plizyè a, ka nou de, ka nou twa. Non, chwazi yon chif. Hein? M vle ba w kat lan, chwazi yon chif. Chwazi yon chif? Enhen. Nou twa. Ah, se byen domaj. Se domaj ke w pèdi, zanmi m. Ah, telefòn mwen pa t gen chay, e kounya m fèk branche. Ebyen, ok, zanmi m. Dakò, mèsi bokou. Alo, bonswa. Alo, bonswa. Ok, se kòman w rele, ki kote w branche radyo a? M santi se yon zanmi Sentelèn, ou mèt sèlman ban m non an. Gilanda Raymond, depi Sentelèn. Oh, Gilanda, zanmi pa mwen. Ok. Gilanda. Wi. Poze w yon kesyon ou ka reponn, pa vre? Wi. Ok. Ban m lòt non w konnen m genyen apre Jasmine nan. Kòman? Apre Jasmine nan, m gon lòt non, se kòman l rele? Mimi. Oh, ou touye mwen. Kòman l rele? Kò ki non an, ki lòt non an? Kòman l rele? Kòman? Ou pa konn lòt non an? Jean. Ah, non, gon lòt. Sa e sinyati w ban m la? E Mimi non m konnen. Ah, se byen domaj, Gilanda. Ebyen, se domaj wi, sè Gilanda. M te prè pou n ba w kat lan wi, men se domaj. M gentan bay Fabiola Gilanda, se byen domaj. 36 62 56 92, se sou nimewo sa a. Alo, bonswa. Alo, bonswa. Ok, kòman ou ye? Ki kote w branche radyo an? Kòman w rele? M se sè Daphné, m ap koute Mòn Oje. Ok, sè Daphné depi Mòn Oje. Ou abitye tande sè Jasmine? Pa fasil non. Ok, èske ou abitye tande Radyo Vox 2? Pafwa. Ok, kòm ou konn tande l pafwa, ban m non youn nan animatè ki konn anime emisyon ki rele Chaleur Spirituelle le matin an. Frè Maya Gancho. Ah, se byen domaj. Mèsi pou patisipasyon w. Ou ta di nèg spò a. Se te entèlijan, ou ta di nèg spò a. Koli, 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 Oh, m pa dakò, sa son poul li ye. Frè Maya ret nan wòl ou. Alo, bonswa. Alo, bonswa. Alo, bonswa. Ok, se kòman w rele, en? Minoche, depi Sentelèn. Ah bon, se toujou menm Jean Pierre yo. Ok. E zanmi m nou ye m pa ka touye nou. Ban m non lòt non w konnen m genyen an. Alo? Alo? Ki lòt non? M gon lòt non, èske w ka ban mwen l? M pa sonje lòt non an non. Ok, sè Minouche, sè Minouche, èske w la? Ou la pa vre? Minouche. Alo? Wi. Ok, nou gon zanmi k ap pale avèk ou. Ban m non moun k ap pale avè w la. Moun k ap pale avèk ou la, bay vwa. Bay non kiyès? Non konplè ou gen kat sa. Mesye sa k ap pale an, bay non l epi w gen kat lan. Frè Lindor Enock. Oh, se byen domaj. Timoun lakay li, timoun lakay li. Se domaj. Se domaj. N ap pran lòt zanmi, n ap pran lòt zanmi an liy. Nou gen yon lòt zanmi, ann pran lòt zanmi an. Alo, bonswa. Alo, bonswa. Ok, fon ti desann volim reseptè lan pou nou. Alo. Fon ti bese volim radyo kote w lan pou nou, silvouplè. Ok, nou pran lòt zanmi. Alo, bonswa. Bonswa. Ok, vwa a tou piti wi, sa sanble moun nan tris. Non, kouche m kouche. Ah wè. M pral poze w, m pral poze w yon kesyon la pou fè kè w kontan. Dakò, m ap tande l. Ok, ki bò w branche radyo a? Mochil 1. Se kòman w rele? Sè Gilna Pierre. Èske w abitye tande sè Jasmine? Non. M toujou branche wi men dèfwa m okipe. Ah bon. Enben, nenpòt nan nou la n mèt poze l kesyon an mwen. Ok, sè Gilna. Clotilde. Ban m non moun sa k ap pale avè w lan la kounya. Frè David Alcéna. Oh, se byen domaj. N ap pran lòt zanmi sa, sè Gilna Pèdi. Hello, bonswa. Alo, bonswa. Ok, se kòman w rele ki kote w branche radyo a? Rachel, mwen se radyo a Site Deni. Ok, w abitye tande sè Jasmine? Kisa? W abitye tande sè Jasmine, pa vre? Non, wi. Ok, kòm li non wi, m bay opòtinite a nenpòt moun ki nan studio a poze w yon kesyon. Kisa? Nenpòt moun nan studio ap poze w kesyon, m p ap poze w. Ok. Ban m non animatè tribin dè konesans lan epi w gen kat lan. Hello? Pase m kesyon an wi. Ban m non animatè tribin dè konesans lan epi w gen kat lan. Kisa? Gon emisyon sou radyo a k rele Tribin dè konesans, ban m non animatè a epi w gen kat la. Jasmine. Kòman? Jasmine. Oh, désolé. Ah, c'est dommage. Désolé, zanmi. Sè Jasmine se on envite. Alo, bonswa. Alo, bonswa. Ah wi, kòman ou ye? Ok, ki bò w branche radyo a e kòman w rele? Sent Elèn, Oxily Samuel. Ah bon, sè Oxily tounen pi rèd. Wi. Ok, sè Oxily, kòm ou tounen ankò. Ok, mwen gon emisyon m konn fè nan radyo a pou kont mwen, se kòman emisyon sa rele? M pa tande radyo a kèk tan non, radyo m te deranje wi. Ah bon, se byen domaj. Ban poze, ban poze sè Frè a poze yon kesyon. Sè Osini. Sè Osini. Ban m non, ban m non moun sa k ap pale avè w lè w gen kat la. Lèdi. Ban m non moun sa k ap pale avè w. Bay non moun k ap pale ansanm avèk ou epi w ap gen kat la. Sè Maya Kandjo. Ah, se byen domaj. Zanmi yo pa idantifye vwa yo, se sa k pwoblèm nan. Ok, alo bonswa. Alo bonswa. Radyo kote w la pou nou zanmi m. Wi bonswa. Ok, se kòman w rele ki kote w branche radyo a? Mwen rele sè Gislène, mwen rete nan Monchè. Ok. Kiyès ou ta renmen poze yon kesyon? M pa konn kiyès. Frè Nedor poze l yon kesyon mwen. E sè pa m. Wi frè Enò. Oh waw bon sa e moun sa e moun mwen. Sa e moun mwen lakay nou. M gon demwazèl avè m nan studio a la èske w ka ban m non n konplè? M pa konn non l konplè paske m pa t m te vin sòti m pa t fin tande lè l te vini an m pa t fin tande rès emisyon an. Ok e enben e èske w ka ban m non pa m konplè? Lindor Enock. Ah ok bon bay nimewo w la non. 48. 48. 02. 02. 42. 42. 41. 41. Se sè Jislèn ki t ap pale avè w. Mèsi pou entèlijans ou sè m. N ap pran lòt zanmi. N ap pran lòt zanmi. Alo, bonswa. Alo, bonswa. Ok, se kòman w rele ki kote w branche radyo an? Dede, Senthelèn. Ok, Senthelèn. Zanmi Senthelèn yo kouvri nou. Kiyès ou ta renmen poze w kesyon? Sè Yasmine. Oh bon, sè Jasmine, ou chwazi m. Ayayay. M wè malè wi. Ok. Ok. Bon, m gon emisyon m konn anime nan radyo a pou kont mwen. Di m ki non emisyon an, w ap jwenn kado. Mèsi. Ok. Sè Jasmine, ban m poze l yon kesyon. Mwen renmen poze moun Senthelèn yon kesyon. Sè pa m, w ap tande m pa vre? Wi. Mwen se pitit Senthelèn. Sa vle di, m ap ba w non m konplè. Mwen se Michel Jean Roudy, pa vre? Ou tande m? Mwen se Michel Jean Roudy. Depi w ban m non manman m konplè, ou gen kat la. Griselia, Griselia, Griselia. Ki konplè, konplè. Griselia Hyppolite. Ou mèt ba l kat la, fè l. Ah, mwen, m pa dakò l mwen menm. Sa e moun pa l, e moun pa l. M pa dakò l. Ba nou nimewo a. Mwen, 38 85. Kòman? 38 85. 38 85. 43. 43. 39. 39. Mèsi. Dakò sè pa m. Ok. Ok. Pa gen pwoblèm. Nou gen yon lòt zanmi, n ap pran lòt. Alo, bonswa. Bonswa. Ok. Kòman w rele a? Non pa m se Darline Adonis. Ki bò w abite a? Mwen abite Monchilde. Ok, w abitye tande Radyo Vox Dei? Non. Oh. Ban m kite yon moun Divinite poze w kesyon. Sè, w ap poze l, Ou mèt poze. Sè m, kòman nou ye? Nou pa pi mal, frè Eno. E pa frè Eno, gen mèt Maya k ap pale avè w. Zanmi m. Wi. E, èske w se yon kretyen oubyen yon kretyèn? M pa tande non. Èske w se yon kretyen oubyen yon kretyèn? Li pa konn sa l ye. Ou pa tande m? Ann ba lòt zanmi, li pa konn sa l ye. Hello, bonswa. Bonswa. Kote w ap tande nou? Non, se yon gason e mwen k pou jere li. Alo, bonswa. Bonswa, bèlmè. Ok, se kòman w rele ki kote w branche radyo an? Sentherèse. Senthelèn, se kòman w rele? Cité 2000. Ok, se kòman w rele? Kenson Thomas. Kenson Thomas. Ou pa ka gason ou mòl konsa, m pral fè w dyanman yon kesyon. Ok. Ok. Moun k ap pale ansanm avèk ou a, ki koulè l? Nwa. Se domaj. Se domaj, frè Thomas. N ap pran lòt zanmi. Yon ti kesyon fasil. Alo, bonswa. Aha, kote w ap tande nou? Depi Monchil. Depi Monchil. Mesye k ap pale avè w la rele Mèt Maya Gandiol. Nan ki enstitisyon l ap travay? M konn tande Mèt Maya sou Workday yo oparavan e aprè m kontinye tande l sou Divinity. Ok, nan ki lekòl li travay? Ah, m pa konn nan ki lekòl li travay. Divinité. Ok, ban m non emisyon m fè sou Divinité a epi w gen kat la sè m. Nan emisyon. Mwen fè sou Divinité a. Ann ale, ann ale sè m, kat la prèske nan men w wi. M pa fin sonje tout bagay non. Kisa w sonje ladann? Bay ti kal sa w sonje a pou w gen kat ou. Bay frè, bay frè, frè Lendò oubyen frè. Ban m ti kal, ban m ti kal nan non an. Hein? Ban m ti kal nan non an. Ok, ban m non konplè, ban m non konplè, non pa m konplè epi w gen kat la sè m. Mesye Maya Kandjo. Ok, mèsi. Bay nimewo a epi w gen kat la. Oh, oh, nan non tout, mèsi. Bagay yo, oh, m pral bay, m gade mwen. Dakò sè m. 37. 07. 07. 85. 85. 00. 00. Dakò. Dakò sè pa m. M pral bay yon kat pou jwèt. Nenpòt zanmi mèt pran l. Bon, n ap note w kon zanmi sou liy nan, ann pran. Alo, bonswa. Alo, bonswa. Wè kat sa m ap fè espre m ba ou l. Wi. Ok, ki bò w ap koute radyo a epi kòman w rele? Mwen rele Darline Adonis m ap koute radyo a Monchil. Monchil. Ta sanble nimewo sa e Sentelèn. Non, Monchil. Ok, dakò Monchil. Ou rekonèt sè Jasmine? Non. Oh, ok. M pral fè w lage l konsa. Èske sè Jasmine wo oubyen l kout? Hein? M wè m gon kat m ap fè w kado. Wi. Sè Jasmine wo oubyen l kout? Li wo. Oh, ou touye m. Mèsi, ou pèdi. Malerezman, m ap ba w ti poul. Malerezman, li sèl fè pou l di w ki pi wo. Ann pran zanmi sa, nou wè lòt zanmi. Li te di mwen Malta. Alo, bonswa. Kote w ap tande nou, sè m? Sentelèn, sè Jenny. Ok, pa gen pwoblèm. Ban m di w yon bagay. Wi. Ou renmen Bib anpil? Kòman? Labib. Èske w renmen pale Labib anpil? Wi. Labib gen de pati ladan l. Ban m non de pati an. Ou pa ban mwen m tou yo plat. Ban m non de pati Labib gen ladan l lan. An nou danse tande. Tan n ap panse an n danse pou li. Poko gen lòt. N ap danse pou ou. Ay, l ale. Wè, l ale pou kont li wi. E Bib la, l al ouvri wi. Ou konn sa pral fè la, menm lè w al ouvri l ou pa kontinye li tousuit. Nou gen lòt zanmi. Alo, bonswa. Alo. Alo, bonswa. Bonswa. Ok. Bonswa. Zanmi sa ap koute nou Monchil, pa vre? Non, Sentelèn. Ok. Oh, nimewo sa gen anpil moun Sentelèn a Monchil sou li wi. Oh oh, bon sa genlè sanble yo sanble. Oh non, yo pa sanble, pa fè m sa. Non. Pa lage l konsa. Ok, se kòman w rele? Nicole. Ok, sè Nicole. Ou abitye tande Divinite? Wi. Ok. Bon m ba yon moun nan Divinite poze kesyon sa. Ann ale, poze nenpòt kesyon nou menm ki la. Ok, sè Nicole. Wi. Yè te fè, yè te fè radyo Divinite konbyen tan? Yè? Wi. Oh oh, yo poze w kesyon, pa ka tounen kesyon, kesyon repons. Yo poze w kesyon w ap reponn. Wi, wi. Ok, 2 zan. Hein? Oh. Yè te fè l konbyen tan sè pa m epi men 4 ou? Ann pou lòt zanmi, ann pou lòt zanmi. Ann pou lòt zanmi. Bonswa. Wi, bonswa. Se menm sè Daline nan. Sè Daline, m pral ba w yon ti kesyon trè fasil. Wi. Mèt Maya vle ba w yon kat anndan emisyon an. Ban m, Mèt Maya vle ba w yon kat anndan emisyon an. Kòman m pa tande non. M vle ba w yon kat anndan emisyon an, èske w prè pou w pran l? Wi. Ok, ou konn tande Divinite? Wi. Ban m frekans radyo a epi ou gen kat lan. 99.7. Bravo, bay nimewo. M ta pral ba l on poul, m ta pral fè l al gade nan ekran radyo a. Bay nimewo a. 46. 46. 82. 82. 78. 78. 38. 38. Dakò. Mèsi sè pa m. Ann pran lòt zanmi. Bon, si zanmi sa pa Sentelèn li Monchil li menm. Alo, bonswa. Alo, bonswa. Monchil oubyen Sentelèn, kòman w rele? Sentelèn, Jenika. Ki bò w ap koute radyo a? Sentelèn. Ah bon nimewo sa li Sentelèn ni Monchil. Ok, ok, w ap koute radyo a. Mwen menm k ap poze w yon kesyon. Ou dakò? Wi. Ok. Plan konbyen kòb ou te fè talè a pou rele nan emisyon an pou pran kat konsa? Kòman? Konbyen kòb ou fè plan sa w rele a? Epa telefòn li prete. N ap pran lòt zanmi. Hello, bonswa. Alo, bonswa. Sèvitè, mwen vwa gra. W ap fete avè nou? Wi, m ap fete avè nou. Ok, ou konn tande Divinite? Wi, wi, pafwa m toujou konn tande l, wi. Ok, ban m non PDG radyo a epi w gen kat lan. David Asema. Pa gen pwoblèm, bay nimewo la. 46 46 46 43 43 88 88 13. 13. Wi, mèsi. Mèsi bokou. Dakò. Ok, m pral fè yon, m pral fè kado yon kat. E pa kay mesye yo toutan k ap bay yon kat. Nenpòt zanmi k rele la m ba l yon kat. Ok. Ou mèt pran apèl la. Alo, bonswa. Alo, bonswa. Ok, yon gason. M pral fè kè w kontan. Ok, se kòman w rele? M rele Frè Jan. Ok, ki kote w ap koute radyo a? Dè 5 kilòt. Ou rele Frè Jan. Kòman sa ekri? Bon, sèlman ou pa bezwen poze m kesyon paske m p ap ka reponn kesyon an. Oh oh. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Frè Jan e yon jan parèy koko. Pa gen pwoblèm. Alo, bonswa. Alo, bonswa. Ok, se kòman w rele, ki kote w branche radyo an? Ok, vwa yon ti jan ba wi. Pale yon pe pi fò non sèm. Betty, depi Senthelèn. Ok, ok. M pral fè w kado yon kat. Ou dakò? Wi. Ok. Nimewo divinite a, se ki jan l di? Nimewo telefòn divinite a? 36 62. Oh, l ap gade nan apèl la. 62. Ann ale non. 36 62. Se nan apèl la l ap gade. W ap mal pase wi la. Eh, yo ap mal pase wi. Ann ale, rekòmanse, w rete yon chans, ann ale. Nou vle ba w kat la. 56 92. Kòman? 36 62 56 92. Bay nimewo a. 31. 31. Sè Jasmine bay kat sa wi. Li li anpil. 31. 98. 98. 70 15. 60? 10 15. 70 15. 15. Mèsi. Dakò sè pa m. Epi lè m la m resi bay yon kat. Nou gon lòt zanmi n ap pran. Alo bonswa. Ou mèt pale avè l frè Mayk. Aha, kote ou branche nou? Se sè Dina depi site 2000. Ok. Ou abitye tande moun sa k ap pale avè w lan sè m? Wi, frè Dickenson Joassin. Ah, se nòmal. M ap poze yon kesyon. Se pa frè Kenson, se frè Maya. Ban m poze yon kesyon. Wi. Ban m poze yon kesyon. M ap koute l. Ok, w ap koute l. M vle ba w kat la wi. Ok. Ban mwen non madanm PDG David Alcema. Li anime emisyon timoun yo. Emisyon timoun yo, ban m non an. Emisyon timoun. Gon moun k ap dikte l. Non, m pa konnen. Pran chans. Poze mwen lòt kesyon, frè Kenson. M pa ka reponn sa. W a rele ankò, nou gon zanmi sou liy nan, n ap pran l. Ok. Hello, bonswa. Alo, bonswa. Sè Jasmine pale avè l. Ah, chwazi nenpòt moun nan radyo a pou w poze yon kesyon. Frè Lindor. Frè Frè Lindor, pa gen pwoblèm pitit fi m. Nan ki zòn w ap koute radyo a? Kafou Maren. Kòman? Kafou Maren. Kafou Maren, la, ok, Kafou Maren. E kesyon pa m nan pou sè pa m, demen si Dye vle ap fè radyo Divinite konbyen tan? 2 zan 1 jou. Bay nimewo w la. Bay nimewo w la sè m. Entèlijan. 47 66. 47. 66. 47 66. 76 41. 76 41. Mèsi, sè pam. Mwen renmen w anpil paske ou entèlijant anpil. Ok, m pral poze, ok. Nou wè lòt zanmi. Alo, bonswa. Alo. Oh, oh, se kòman w rele ki kote w branche radyo a? Breman, nou an CA 4 Florence. Breman. Ok, Breman. Dakò, Breman. M pral poze w ti kesyon k ap fè kè w kontan, k ap fè w desann vin nan divinite kounya. Ok. Ok, ok, konbyen mikwo k gen sou tab lan la a? 3. Oh, 3, ou touye m. Li ka tande 3 moun. E nou 4 li tande, e nou 4. Ban m ba w yon chans, sè m. Ok. Paske w rele lwen, e Breman. Ou ka al Breman a pye, monchè. Ban m frekans radyo ou rele an la. 99.5. Oh, ou touye nou. N ap pran lòt moun. N ap pran lòt moun. Alo, bonswa. Hello, bonswa. Bon. Se domaj. 36 62 56 92 ou kapab rele sou nimewo sa. Nou gon zanmi n ap pran. Hello, bonswa. Bonswa. Divinite, kote w ap tande nou? Depi Senthelèn, Sentdeni Dayi. Ahan. Ou konn abitye tande Divinite? Wi. Gon emisyon k rele Kite m pale nan radyo a, ban m non animatè a. Li pa konnen. N ap pran lòt, n ap pran lòt zanmi. Alo, bonswa. Alo. Ki bò, ki bò w ap koute radyo a? Site 2000. Site 2000. Èske w konn abitye tande radyo Vox Zeyi? Wi. Ok, ban m frekans li. Non. Anben, ann pran lòt, ann pran lòt zanmi, ann pran lòt zanmi. Hello, bonswa. Hello, bonswa. Bonswa, fanmi pa m. Hello. Fon ti apwoche bò, fon ti sòti bò radyo a. Èske w konn tande radyo Vox Zeyi? M pa nan Vox Zeyi. Talè a m rele m bay yon bagay yo pa dakò. Colin Davidson, li pa travay nan Vox Zeyi. Ok, ok, madam, ban m poze w yon kesyon. M vle ba w kat la, madam. A? Ok, ban m non moun k ap pale avè w la epi w gen kat la. Mesye Maya Canjo k ap pale avè w. Mèsi, bay nimewo. Bay nimewo w la. 39 39. 39 39. 57 80. Kòman? Rebay nimewo a. 39 39. 57 80. 57 80. Mèsi anpil, madam. Ou konn sa k pase? Dam nan pa vle konsyant, li pa t jwenn repons lan. Li pa t jwenn repons lan. Nou gen yon lòt zanmi. Hello, bonswa. Alo, bonswa. Sè Jasmine nan kay lan. Ban m sinyati l silvouplè epi ou gen kat lan. Oh, mezanmi. Sè Jasmine Jean. Mezanmi. E pou se te lè nou poze kesyon sa. Bay nimewo a. Non, men m te vle ba l kat lan. Bay nimewo a sè m. 47. 47. 59. 59. 81. 81. 01. 01. Mèsi. Mèsi. Nou gen yon lòt zanmi, ann pran l. Alo, bonswa. Bonswa. Ok, yon gason. Kòman w rele? Jameson. Met gason sou wo, pa fè sa. W ap fè yo pale gason yo mal. Non, m te reponn kesyon an mwen. Ok. Kiyès ou ta renmen poze w kesyon? Ah, gen nenpòt moun. Ok, m ap poze w kesyon tou. Se ki koulè mayo k sou mwen la? Jaune abricot. Woy, gen jaune abricot a vre nan studio a, men e pa mwen menm ki pote l. Ok, m ba w lòt koulè, ou mèt pran lòt koulè. Se blan. Ah, ou touye m. Mèsi anpil. Se domaj. E koulè divinite a yo. Ou touye m. Ok, ok, ok. E n ap pran yon ti poz ki p ap twò long, sèlman pou n fè yon anons pase. E nou konnen emisyon sa a ki se, non, jodi a e pa emisyon l ye. M ap mal pase. Ebyen jodi a ki se fèt Radyo Divinite, e pandan tout semèn nan, pou n pa di pandan tout moman yo, Radyo Divinite t ap bay kat, en. Se gras avèk zanmi Medya Levanjil yo ki pèmèt ke Radyo Divinite kapab jwenn kat sa yo pou li bay, espesyalman emisyon Moman Beni. Men nou gen yon sipriz pou tout moun ki konn abitye tande emisyon sa ki se Moman Beni. Nou gen 13 non moun nou pral site la. Moun sa yo, yo pral resevwa kat sou telefòn yo. Moun nou pa gen nimewo, n ap mande yo e yo va kontakte nou. Sa se moun ki konn, tande byen wi sa m ap di nou an, ou ka konn tande radyo a men ou pa konn reyaji nan emisyon an. Eseye tande byen wi sa n ap di a. Nou vle moun ki konn reyaji. Gon diferans ant moun ki tande yon emisyon epi ki pa janm rele nan emisyon yo. Sa son lòt bagay. Men premye moun ke non n moute, l ap resevwa yon kat 250 goud sou telefòn li. Men atansyon, se pa jodi a. Tande byen wi, se pa jodi a. Pase m p ap gentan voye kat yo. Talè, pandan w ap moute, eseye gade si w pa jwenn non m ladann tou. Ah, m poko konnen non sè Jasmine. M pa konnen non. M pa konnen kòman sa ye la, m poko konnen. Men. N ap gade pou n wè. Oh, oh, 250, oh, monchè. Anpil blan, wi. Monchè. Nou konnen moun sa yo se moun ki toujou patisipe nan emisyon Moman Beni ke frè Lindor Enoch anime. E se gras avèk oditè, oditris emisyon sa a ki pèmèt ke nou kapab bay kat nan tout emisyon k ap fèt sou Radyo Divinite yo pandan peryòd fèt la la a. Premye non ki moute, se frè Makès Jan. Moun sa a, a, moun sa a toujou rele nan emisyon frè Lindor Enoch yo, sitou nan deba biblik yo. Dezyèm non ki moute, se lasè Fanel Désir. Twazyèm moun ki moute, lasè Nicole Ores 1. Sè Nicole Ores. N ap kontinye, n ap resevwa zanmi an, aprè n ap bay rès yo. Mezanmi, 36. Nou gon lòt joli demwazèl ki antre nan studio. Oh, mezanmi, m pa t wè l. M pa t wè l, m pa t wè l. Anpil respè, frè Kenson. Frè Kenson, anpil respè. E moun frè Kenson? E moun frè Kenson. Fiyèl frè Kenson. Ou ta met youn la pou mwen tou. Mwen fè Kenson. An ap pran zanmi, an pran zanmi sa, an pran zanmi sa. Alo, bonswa. Alo, bonswa. Se ki kote ou branche radyo a e kòman w rele? Se sè Natacha, Monchik 2. Monchik 2. Sè Jasmine, n ap kite ti chèk an apèn antre nan kay la. Ok, n ap kite yon lòt moun poze w kesyon. Yon lòt moun ki fèk antre nan kay la. Pale avè l, poze l kesyon ou vle. Ann ale non, ann frape, ann frape. Elle est timide. Non, m pa timid, non, m pa la. Ok, e sè Natacha. Bon, sè Natacha gentan pati. Sè Natacha pati. Pwoblèm wi. Mete 4 sou 4 pou ka pran 4. Wi, al mete 4 pou pran 4. Ah wi, ou ta pral pwopoze l wi, ann ale. Mete 4 sou telefòn li ta pral. Ann ale. Nou gon zanmi, nou gon zanmi sou liy nan, ann pran l. Hello, bonswa. Alo, bonswa. Kote w ap tande nou? Monchilde. Monchilde, lakay mwen, pa vre? Wi. Ou konn Mèt Maya Kandjo? Non. Ou pa rekonèt li. Men w konn tande l? Wi. Kote w konn tande l? Nan emisyon, nan emisyon vandredi a. Vandredi a, kòman emisyon an rele? Show spirituel. Talè, talè, talè. Ou, m vle ba w kat la. Paske w se yon moun ki konn tande l vre, paske e vandredi m fè l. A ki lè m fè emisyon sa? A 3 zè. Mèsi. Ba l kat li. Bay nimewo w la, sè m. Bay nimewo a. 37. 37. 78. 78. 43 88. 43. 88. 88. Moun ki konn tande m. Bon m ba l kat la, l di m 3 zè, 3 zè m fè emisyon m vre. Ok, nou n ap pran lòt zanmi, n ap pran lòt zanmi. Alo, bonswa. Alo, bonswa. Ok, se kòman w rele, ki kote w branche radyo a? Sè Gilanda Vincent depi Sendomeng. Sè Gilanda, w tounen ankò. Ok, sè Gilanda. Wi. Ki koulè mayo k sou mwen an? Devine ma chérie, pa di sa. Wouj. Yo touye w. Ok, ban m on lòt. Di sa pa bon, ban m on lòt. Ble. Ble. Ou okipe l, m pa dakò, m pa dakò. Chwazi on lòt. E Maya k pran fè tenten, ann ale. Blan. Ah, bon talè w tande on moun di blan blan pa bon, pa fè m sa Gilanda, m vle ba w kat la. An jaune. Ah bon ou touye m la frèt. Ann ale ba l kat li non, ba l nimewo a. Bay nimewo a. Nan mamote mamote ou tonbe sou li wi. Ou tonbe sou li wi. Bay nimewo a. 34. 34. 35. 30. 35. 35. 09. 09. 18. 18. Wa tout chans m ba ou Gilanda. Se mwen sè Gilanda m pa tap baw 4 la non paske ou pa di ki jaune. Li rele anpil. Alo bonswa. Li rele anpil sa fò ba li l. Hello bonswa. Bonswa pastè. Ah, fò pale fò e gason. Ki pwoblèm a gason de nos jours yo? Hello bonswa past kòman ou ye la? Nou anfòm. Trè byen ak Jezi wi. Ok nan ki zòn wap koute radyo a? Mwen Ki bò? Pòtoprens. Pòtoprens Dèlma. Pòtoprens Dèlma. Wè. Ok, m ap poze w yon kesyon sou Pòtoprens Dèlma. Kafou ki, kafou ki relye, ki relye Nazon, ki, kòman kafou sa rele? Ah, kòve w ap fè. Kafou pa konnen. Kòve w ap fè. Zanmi ale. Ann pran lòt zanmi. Hello, bonswa. Li la ale, li pati. Nou gen yon lòt zanmi sou liy nan. Hello, bonswa. Alo? Kiyès ou ta renmen poze w kesyon an? Frè Enock. Oh, se kiyès? Ki w ap koute radyo a? Mwen se Naomi Luc m ap koute radyo a depi Bra Lari. Depi Bra Lari, ok. Si w pral lavil, pandan ke w ap soti Bra Lari, ki de premye kote w jwenn avan w rive lavil? Mòn Oje avèk Siloe. Bay nimewo w la. Bay nimewo w la. 44. 44. 54. 54. 60. 60. 25. 25. Mèsi sè pa m. Nou gen yon lòt zanmi, ann pran lòt zanmi an. Hello, bonswa. Hello, bonswa. Bonswa. Ou renmen labib anpil? Wi. Ok, labib gen 2 pati ladan l. Ban m non 2 pati yo epi ou gen kat lan. Ansyen Testaman, Nouvo Testaman. Pa gen pwoblèm sè m. Bay nimewo w lan. 38. 38. 01. 01. 61. 61. 23. 23. Di m kote w t ap tande m. Bodwen. Bodwen. Mèsi anpil. Kay sè Jasmine. Mwen renmen moun sa yo. Alo, bonswa. N ap pran lòt zanmi. Hello, bonswa. Bonswa. Pale pi fò pou nou silvouplè. Wi, alo. Sè Jasmine pale avè n. Ok, kòman w rele, ki kote w ap koute radyo an? Sè Jilna depi Monchil 1. Ok, depi Monchil 1. W abitye tande Radyo Vox Dei? Wi. Ok, w abitye tande l. Ki non PDG a m vle ba w kat la? Alo? Bay non PDG Radyo Vox Dei an epi ba w kat la. PDG Radyo Vox Dei an. Jean Marc Germain. Bravo, bay, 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 bay nimewo. Ou sou men w. 46. 46. 17. 17. 62. 62. 06. 06. Mèsi anpil sè m. Dakò, si vye apèl m resi pase. Pa gen pwoblèm, Bondye konn nen sa. Ou te gen kat la te pou ou. Fò n te ba ou l. Dakò, mèsi. Ok sè mwen. Pa gen pwoblèm, n ap pran lòt zanmi. Hello, bonswa. Alo? Hello, hello. Bonswa. Wi, bonswa. Ẹhẹn, fon ti pale pi fò pou nou zanmi m. Wi, bonswa. Ok. Ou konn tande Radyo Divinite? Wi. Ok. Gon emisyon Mèt Maya Kandjo fè sou radyo a, chak vandredi ban m lè a epi w gen kat lan. Repoze m ankò, m pa byen tande non. Gon emisyon Mèt Maya Kandjo anime sou Radyo Divinite, ou pa bezwen ban m non an non, ban m lè l fè l lan chak vandredi epi ou gen kat lan. 3 zè. 3 zè pou ki lè? Oh, sa echape m. Grate tèt la, grate tèt la, l ap monte, grate tèt la. N ap pran lòt zanmi, n ap pran lòt zanmi. Hello, bonswa. Alo, bonswa. Pa pale pi fò. Alo, bonswa. Ahan, kote w ap tande nou? Sent Elèn. Ok, moun k ap pale avè w la bay non l epi w gen kat. Maya Kandjo. Mèsi, pa gen pwoblèm. Maya Pran kat ou. Bay nimewo a. 44. 44. M vle bay moun yo kat. Kòman? 44 77. 44 77. 56 32. 56 32. Dakò. Pa gen pwoblèm. N ap pran lòt zanmi. Jasmine, degaje w met kat sou moun yo. Oh, zanmi sa ale. Ok, li retounen, li retounen. Jasmine, pale avèk moun yo. Alo, bonswa. Alo? Wi, bonswa. Alo? Wi, alo, bonswa. Wi, e mwen k tounen ankò, menm moun talè a. Ah, ou son gason k vanyan. Wi. Ki siyati? Non, non, ann serye, ann serye. Ti kesyon, ti kesyon te sou 2 pwen, mezanmi. Oh. Ok, ok, poutèt sa, m pral poze yon ti kesyon k poze. Ki sinyati m? Ki sinyati m? Pa m, pa m. Pa w? Wi. Non, m pa konn sinyati w. A pa fè sa. M ap ba w kat la. M vle ba w kat la. Wi. Ou sou pran l? Wi, ann ale, m ap tann ou wi. Ok. Hey, hey, e fò n ban mwen tou wi paske m bezwen l wi. M ap ba ou l wi, m konnen, m konnen w bezwen l. M vle ba ou l, mèt Maya vle ba ou l mwen menm. Ban m non emisyon Moman Beni an. Non, non animatè a. Moman Beni an? E sou radyo sa. M ap ba w yon lòt chans. M ap ba w yon lòt chans. M ap ba w yon lòt chans. Wi, a, mèt la. Wi. Wi, ann ale, m ap tann ou. Ok. Ou rekonèt mèt Maya Grandyo? Wi, m rekonèt ou. Ki koulè l? Nwa. Ebyen ok. Bay nimewo w la. Bay nimewo w la epi m ba w kat la. Kòm fòk li reponn, li ou ba li. 46. 46, 46. 46, 46. Non, 46. W ap 46. 73. 49. 49. Non, 59, 59. Talè, talè, e, e, zanmi m, verifye nimewo a paske tout erè w se pou ou. 46. 46. 73. 73. 59. 59. 48. 48. Ou te di m ou bezwen l. Si w pa yon lòt nimewo, e pa fòt nou non. E pa m nan. Dakò zanmi m, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Ok, n ap kontinye site non moun ki te genyen kat yo. Nou te rive nan ki non n te rive Mèt Maya si w t ap swiv avè m? Ou pa sonje? Sè Nicole Orès. Si l te jwenn, li t ap bay, si l te bay, li t ap jwenn kat wi. Sè Nicole Orès nou te rive se youn nan moun k ap genyen 250 goud kat paske moun sa yo, yo abitye patisipe nan emisyon sa ki se Moman Beni ki fèt du lundi au mercredi 4 è pou 5 è 30 nan aprè midi. Epi lòt moun nou genyen, nou genyen lasè Wisnol Cadet. Sa se yon lòt moun. Nou gen yon lòt moun ankò n ap site non ki se le frè Vilson Louis. Epi n ap pran lòt toujou, n ap tou pran 3 moun ansanm. Nou genyen lasè Jislèn Antwàn. Apre sa, n ap tounen ann pran lòt oditè, oditris pou 4. Elo, bonswa. Alo. Fon ti pale pi fò. Alo, Jèmani. Enhen, kote w ap tande nou? Watapana. Watapana. Ou bezwen kat la, pa vre? Wi, anpil. M vle ba w kat la mwen menm. Wi. Ban m non moun k ap pale avè w la ou gen kat lan. Frè Kenson. Ah, domaj. Pa rele ankò, ann pran lòt moun. Hello, bonswa. Hello, bonswa. Kote w ap tande mwen? Se sè Natacha, Monchil 2. Sè Natacha, Monchil 2. Ban m non moun k ap pale avè w la epi w gen kat lan, sè m. Ah? Ban m non moun k ap pale avè w lan la kounye a epi w gen kat lan. Frè Maya Candio. Pa gen pwoblèm, bay nimewo w lan sè m. 47. 47. 17. 17. 67. 67. 82. 82. Mèsi anpil pou entèlijan. Ok, mèsi. Moun nan entèlijan. Ok. Ok, e ann gade, ann pran, ann pran dènye zanmi sa pou n kapab, fò n fè kontwòl la, e 24 n ap bay, fò n fè kontwòl la. Alo, bonswa. Alo, bonswa. Bonswa, sè pa m. W ap koute nou nan ki zòn, non w se kòman? Mwen se Lène Yaya. An, Yaya w rele? Wi. M ap poze w, kòman w siyen? Toma. Si w pa t siyen Toma, ki jan w t ap siyen? Te ka siyen Pyè. Paske, pas poutèt kisa? Sa vle di m ta siyen sou manman m. Ah ok, bay nimewo w la. Se sa, se sa. Mwen renmen w anpil paske w entèlijan anpil, anpil, anpil. Bay nimewo w la. Si m t ap ba w 4, m t ap double 4 la. Bay nimewo w la sè m. 38. 38. 38. Non, 48. 48. Bay li avèk. Talè, 38 48. Non, 48 86. 48 86. 47 70. 47 70. Pa gen pwoblèm sè pa m. Mèsi, ou entèlijant anpil, m felisite w. Li pa ta ka pa moun Sentelèn. Serye wi, moun Sentelèn yo entèlijan anpil. Ou wè sa yo fè a, se yon bagay grav. Ok, nou rive nan 20 an dirèkteman, 2, 1, 2, 3, 4, 5. 5 fwa 4. 20. Ok. Gade bon nan matematik. Ou pa tande non, mèt Maya wi. Ok, n ap kontinye, nou te di nou genyen sè Jislèn ki jwenn, se youn nan moun ki moute kòm non moun ki genyen 4. Epi nou genyen John Simplice ki moute nan moun sa yo. Epi nou genyen le frè Clinton Michel ki moute, nou genyen la sè Jezila Dauphin. Epi nou genyen le frè Joram Germain, nou genyen la sè Guerda Jean Pierre, epi nou genyen la sè Claude Louissaint, epi nou genyen la sè Michler. DG, fon ti kanpe. Redi l ankò epi m ap di yon bagay. Di non moun nan ankò. Kiyès nan yo? Nenpòt non. Nenpòt non? La se Claude Lucin. 250 goud. Mezanmi! Se konsa l te ye. C'est la fête. C'est la fête. Se konsa l fèt. E zanmi yo, mezanmi, e nou mèt fon ti rete, gen kat toujou, e tout demen si Dye vle ap gen kat, men sèlman ou konnen fò n resevwa moun e ki pase nan radyo a la, deja nou gon bèl demwazèl, on dezyèm bèl demwazèl nan kay la, menm lè l timid. Se Jasmine te panse li sèlman ki te bèl. On bagay konsa m panse l te ye wi. Pa fè sa. Gen lòt joli demwazèl bò kote m. Kounye a m santi m galan, m gen 2 fi bò kote m. Ou konprann Jèlino? Kounye a Wilson souri, l wè m gen 2 fi bò kote m. Kounye a e ou galan. Se pa nenpòt 2 fi. On 2 fi l leve la tou wi. On 2 fi m leve. Ah wi. Ok, enben, sè, ou mèt prezante w. Bon, nou salye joli demwazèl ki bò kote nou an, l pral prezante tèt li avèk. Malgre m pa konn kòman l rele. Mwen m poko konn non l. E premye fwa m wè l. E n ap fè gras a li, li pral salye piblik la epi l pral di kòman l rele, ki kote l sòti, sa k fè l bèl konsa, èske se fèt lan oubyen èske se paske l bò kote m E lè fini tou, èske sou sè Jasmine l ap gade k fè l bèl konsa? Non, e paske l bò kote m sè Jasmine, pa di sa. Ann ale, ann pale sè m. Bonsoir, mwen salye sè Jasmine, mwen salye frè Candio, mwen salye frè Nenpòt. Lindor. Lindor, e mwen salye chak animatè, animatris, chak oditè, oditris. Jodi a se yon gran plezi pou mwen pou m te vin fete nan radyo Divinite. Mwen salye papi mwen. Ki se kouzin mwen. Alcema Papida. Ras kabrit. Papi w kouzin w. Papi w kouzin w. Mwen salye manmi mwen ki se manmi David. Epi mwen salye tout moun, non pa mwen se sè Danice Janice. Mwen abite Pòtay Leogàn, mwen mache nan egliz de Jezi Kris Rocher de la Délivrance de Radio Timoun dirije pa Reveran Pastè Wilson Pierre Louis e Pastè Oxygène Madi se te yon plezi pou m te avèk nou. Talè lè w bay tout eksplikasyon sa yo, kounye a si gon ti gason k al mache legliz la pou l ka wè sè Danice la. Joli ti demwazèl. Ou bay kòm ou rele ki bò w rete, pa fè sa. Ou di kote w rete. Ou bay kòm ou rele, lè pou epi w bay legliz ou mache ankò m pa dakò. Pa kriye, pa kriye. Mwen m konnen bò kote m nan sèlman pou w chita. M pa dakò w chita kot lòt ti gason. Ebyen ok dakò. Frè Lenò, sa k pase la? Mwen menm? Pale nou. Mwen menm m pa gen anyen pou m di l non. M di l mèsi paske l te pase wè nou nan studio a. Ebyen mwen m ap swete l bòn fèt. Kòm e fanmi PDG w konnen m pa ka. M panse a se mal ta pral di. Non, non, PDG a e menm fanmi yo wi. Janice. E menm fanmi. M panse l t ap di Kanjo. Ou konnen PDG a e pitit papa l. Si l pa t pitit papa l, li t ap siyen Janice wi. Ou fè bagay la an moun pa wi PDG. M pa tande yon Kanjo nan lis la non, t ap site 250 goud. Kanjo Maya, 250 goud. Sè Jasmine Jean. 250 goud. Kòman sè a Pa gen pwoblèm. Sè Danice Janice. Sè Danice Janice. 0 goud. Bòn fèt a chak moun, bòn fèt a frè Lindor, bòn fèt a sè Janice, e bòn fèt a sè Jasmine Jean ke m gen 5 an depi m pa t wè l. Bòn fèt a Jack Jean Marc Germain, PDG Radio Vox DI, e bòn fèt a chak moun ki ap tande nou la, paske jodi an se fèt, se fèt Radio Vox DI, se fèt Radio Divinité, se fèt Radio Ozana kòm 3 radyo evanjelik ke m konnen. Ah ok, byen presize. Donk, nou salye entènot nou yo, nou swete yo bòn fèt, tout moun k ap gade nou anba live lan la, tout moun k ap pataje, k ap jete like pou nou la. Sè Jasmine, gen anpil moun k ap Ah, poukisa w di m pa dakò? Gen anpil moun M ap fè yo gen anpil moun k ap fè w je dou anba live lan la wi, sè M ap fè yo je dou tou. Oh, fè je dou, fè l mwen. Y ap wè w wi. Ebyen, se konsa l ye, frè Lendon, se fèt lan, se konsa l ye. PDG David Alcema, e gade, di madanm ou bòn fèt kote l ye a. Lòt ekip ki deyò an, k ap resevwa moun yo, di yo bòn fèt pou mwen. Paske mwen m anndan kay lan, m pa bezwen konnen. M fete avèk nou an gran jan. E m swete ane k ap vin, k ap fè 3 zan, sè Jasmine ap fete 3 zan avèk nou. Ah wi, 3 zan. An gran jan. An gran moun. Nan non Senyè an. E pa nan non pa nou, non, nan non Senyè an. Ki gen tout pouvwa. Ki gen tout pouvwa, n ap la an gran jan pou nou fete l ansanm, menm jan ke n ap fete l nou la. Donk se konsa l ye, se Radio Divinité 99.7. Epi zanmi, zanmi, m pa ka pa salye zanmi sa yo non. Sè Dofen, m salye w trè fò. Madam Daphnée, moun sa yo pa janm pa tande m. M gen yon pakèt zanmi Senkilòt, yon zanmi Lans Bagèt, zanmi Kòk Chant ki toujou ap rele mwen. Gen yon sè m pa sonje non l non. E m salye w, m salye tout moun Kalafon, tout moun Mònoje, tout moun Monchil 1, Monchil 2 lakay mwen, tout moun Bodwen lakay mwen, tout moun Siloye lakay mwen, tout moun Sentelèn menm lakay mwen pi rèd. Donk, Bon, sa m pa bezwen di Manno J, Manno J nan fyèf mwen, paske la m travay. Ministè restorasyon, tout kòlèg mwen yo, madam Natacha, sot nan pi piti rive nan pi gran, m pa bezwen site non moun. Elèv mwen yo, m salye nou trè fò. Elèv kay frè m yo, m salye nou tout. Elèv Blaise Pascal yo, m salye nou. E ki toujou ap tande m. Pastè Larry John, malgre absans ou manke nou anpil, men nou swete ke Dye fè tout sa k posib pou w kapab remye. Nou swete w bon retablisman. Ekip la manke w anpil. E nou chagren, tout zanmi ki te m pale, Pastè Larry John, nou salye yo. Nou salye chak pastè, chak lòt medya ki branche nou, chak lòt animatè ki branche nou, k ap fè menm travay avèk nou. E pa dekouraje mesye, travay la anpil. Donk m swete ke Bondye beni nou nan travay lan. Bòn fèt avèk nou tout paske nou tout k ap fete. Frè Lindor. Ebyen, mèsi Mèt Maya, e nou menm nou pral kite, m pa konnen, e gon lòt ekip k ap vini, nou menm nou pral fè yon kite la. Sè Jasmine, m pa konnen si w ap toujou rete oubyen si w p ap rete ankò, bon, piblik la devan w. Rete a pa nan men m, rete a nan men frè Jean Marc paske w konnen. Frè Jean Marc poko vin kounya. Frè Jean Marc poko prale. M panse l la wi. Frè Jean Marc poko prale. Non, l ap mennen m ale, l ap tounen. L ap mennen m ale. Sè Jasmine ap la pou yon bon ti tan. Ebyen ok, deja m ap kontinye salye tout zanmi nou yo k ap fete ansanm avèk nou un peu partout, kèlkeswa kote ou branche radyo an. Zanmi entènot nou yo ke nou salye trè fò, k ap fete ansanm avèk nou e k ap pataje live lan, nou swete yo bòn fèt. Nou ap di ke Radio Divinité p ap fèt sèlman fete jodi an, l ap fete pou toutan paske depi se travay Bondye n ap fè, n ap toujou fete epi kè nou ap toujou kontan. M renmen zanmi nou yo anpil, tout oditè, oditris. Kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote w branche radyo an, Sè Jasmine fè nou konn sa, Sè Jasmine renmen nou tout e n ap toujou pase wè nou, nou p ap lage nou kèlkeswa jan sa ye paske depi nou nan levanjil nou fè yon sèl, nou fè yon sèl kò paske nou se pitit Bondye, m renmen nou anpil. Mèsi sè Jasmine, mèsi tout moun, mèsi tout zanmi oditè oditris nou yo e frè Lindor toujou la men Se yon lòt ekip ki pral rejwenn nou la e nou swete ke Bondye va beni chak moun. N ap tounen depi gen posiblite. Mèsi. Fon ti vire konsa. Paske bagay la dwòl maten sou mwen. Ok. Fon ti vole a epe a kounye a. Fon ti vole a epe a. Vole, vole a epe a. Vole.